Mèsi a tout moun ki toujou pote sipò yo pou Yon Klik Production e ki toujou abòne, pataje, like tout videyo. M di yon gran mèsi a tout piblik la an jeneral. Mèsi. Kouzen m nan m kraze avè l la. Li vin ap fè ti pale because m pa t kore l. Okontrè tann m ap tann ou an te byen bon. Ou konnen m jwenn yon ti dam ki di m konsa e li k pran kò Manouchka l antere l. Oh! M sezi. Li di m l ap chèche fanmi Manouchka e mwen l vin jwenn ansanm avè m. Ou pa pran nimewo l? Oh m pran nimewo l. E frè l la ki pa janm ka pran nouvèl sè l la m tande yo di l mouri men l pa janm konnen. Ah frè l la yon vòlè l ye cheri. Kòman w fè wè sa cheri? Ah e kòb lap fè. Ann pa kouri jije cheri dakò ann pa kouri jije. E kòb lap fè jan bagay la ye a tande. Bon fòk nou ede yon moun ki pi mal pase nou ann mache non cheri nap tou ale. Map fèl konnen ti dam nan tap mande pou fanmi Manouchka men misye malandren avèl. Oh li ka fè sa vrèman vre paske misye m panse l tap kontan wi si l te jwenn manzè paske l pat ka bay. Li ka remèsye l senpman. Oh oh bagay la di. Kounya la e moun ki antere tifi a mezanmi. Mwen anpil tou cheri. Depi yon jèn fi. Manouchka sa w tande a cheri bon se pa bon m pa konnen jèn fi sa mwen pa konnen menm èske se etidye l etidye raketè menm se bon sou moun sèl sa l fè wi. Anben cheri l te bon sou ou tou. Oh bon se li k konvèti m wi cheri e Manouchka di mwen li fè m deside di m ap pran madanm epi m pran madanm m di m pap nan fi lòt bò fi bò isit ankò e ki fè m gen yon tou wi men Bondye k fè l te fè m kou a tou. Ah li chanje kanmenm. Oh li chanje wi cheri, li chanje konplètman. Oh li chanje konplètman. Si se pat li menm ou pa tap janm jwenn mwen. Se mwen ki toujou deyò a. Antoulèka ti dam nan pa move non m antere l. Li di m li pat pran li di gen kòb ou konprann men m antere l kanmenm. Se sa ki pi sou. Fanmi sa ta sipoze remèsye paske m panse si l te jwenn fanmi l li tap bon li tap jwenn pwoblèm men se lavi. M pa konn si ti dam nan pap mande kòb paske l di l pat menm gen kòb. Bon se jwenn li fòk li ta wè l. Cheri ann antre. Kite dosye sa. Li fin di m l ap rele m pou l mennen m bò kote tifi a, l pa di. Avèk mwen, m ap pèdi kòb sa. Si m pa t jwenn yon moun mwen rekonèt, m t ap pèdi menm kòb sa. Alo? Kijan w ye la kòkòt? Dat m ap tann apèl ou, ou pa janm rele m pitit. Ah, ou ta pral rele m dat sa. Sa w fè menm? Èske ou pa mennen m bò kote frè demwazèl la? Non pitit, fò w mennen m paske, non, non, paske pou m te fè sa, pou m te fè sa, se pou m te prete kòb. M p ap ka pèdi kòb la. Non, degaje w, degaje w pou mennen m bò kot frè a. Tande? Kilè n ap ka kontre la pou mennen m bò kot frè a? Dakò, dakò. Ebyen, oke, m ap tann apèl ou pita pou nou ka. Oke, oke, m ap tann. Oke. Dakò, cheri, pòte w byen. Chèf la, men kote m met misye wi chèf la, men misye. Ha, nou resi jwenn ou papa. Misye sòti? Yeah. Yo, e pa misye non menn. E li menm chèf la, e misye. Ou pa konn kiyès m ap di w la, e li menm sa papa, e li menm ki fè m pase tout mizè sa yo, tout soufrans sa yo m ap pase nan lari a. Jounen jodi a, kounye a li nan baz, li pa t janm konn mizè li te konn fè m pase. Jounen jodi a m ap fè l peye tout sa li te konn fè yo nèt chèf la. Tande, yo, yo, ey, poze w papa, poze w frè. Mwen te m depoze tande frè, konnen w pa konn kote w ye la. Poze tèt ou la papa, m pa konprann misye. Yo, ey, wey, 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 yo, wè, m ap lage bouch ou, pa gen anyen w ap ouvè bouch ou di la. M ap poze kesyon, w ap reponn, sa yo di w la, ou rele w ap reponn. Ok? Ok? Mesye, ou mèt ouvè je w menn. Ou wè ki nèg sa? Pouchon. Pouchon. Ou mèt fè sa, Pouchon. Non, non. Si m te zanmi w, ou pa t ap fè m sa. Jounen jodi a, frè m. Non, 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 non. M pa nan bagay sa, papa. Kisa w fè m? Ey, ban m di w yon bagay, menn. Madanm mwen, ou Ou bay tout kalite pawòl sou li, ou fè fanm nan kite m l al jwenn lòt nèg kounya. Ou konnen m pa t ap fè w peye sa men. Enben jounen jodi a e dènye jou papa. Rele, rele son konn rele, menm si se rele tout son konn rele jounen jodi a. M ap fè misye pale, pale tout sa l konn fè. Se konsa lavi sa ye. Yo, pa gen w ap di. Pa gen w ap di, ou se, ou m te di w. Te gon jalouzi depouchon. Sa k pase w? Chèf mesye, li menm ap pran kou vre mesye. Gade mwen menm mesye, m te gen yon ti mennaj mwen byen pwòp. Li kite m tonbe nan Manouchka. Manouchka koupe pye m, men m tonbe nan Mili, m damou Mili. Men mwen tounen m pral fout Mili yon bòs mesye, ki tout fason m koupe pye m nan. Mili kite m. Mili ap pran kou vre mesye. Chèf! Bon m leve. Pase w. Yo, yo! Pale rapid. Pitit tou piti ankò mesye. Lekòl ansanm, nou pase mizè ansanm. Yon sèl kou, li vin jwenn yon fanm. Misye se tenis, Gucci, Armani l ap mete. Chèf la, ou pa konn anyen de misye. M vin jalouzi de li. Pe la! Pe bouch ou la men, ou pa tande sa yo di w? Kite m pale. Pe la! Pe bouch ou la men! Tonton! Gad kote jalouzi mete m! Pe bouch ou la men, ou pa tande sa yo di w? Pe bouch ou la! Talè, talè. Wi, misye chèf la. Talè, ok, ok. Bon, poze w, poze w, poze w. Anvan w fè yon aksyon, ou poze moun nan kesyon anvan. Misye fin reponn chèf la. Li fin bat li. Epi lè sa n ap fè sa n ap fè avè l la. Ann touye, ann touye. Non, non, chèf la. Wè misye. M kraze relasyon. Tout sa misye ap esplike w la, la se verite. Jounen jodi a, si m pa gen madanm mwen. Yo pe bouch ou la men. Se sa k fè m ap peye. Pe bouch ou la, m pa touye m. M kouri. Chèf la. Dènye pawòl misye ap repete. Aprè jodi a, misye p ap janm fè dezòd ankò. Aprann respekte moun, tande papa. Kèt manman w. Wa gen respè pou moun. Bann sou. Bon, m ap ka konfese nou, m ap mande tiye nou, nèg la nou wòdè. Ki nèg w ap di la? Bon, Jesi mwen, m ka konfese nou. Premye fwa bagay sa fèt nan vi mwen, premye fwa bagay konsa. M ta swete PD pa konn bagay konsa. M poko janm konn sa w ap di a frè. E mwen k pou di w, mizè m te pase pou madanm mwen pou m genyen, jounen jodi a nèg la pase anba. Nèg la pale anpil, li pase tout may. Li fè fanm nan kite m jounen jodi a, e sèl sa m te ka fè, wi frè m pa gen anyen m te ka fè pou misye. Yo, pe djòl ou la. Yo, ey, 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 sa m pa jwe papa. Pa anse nan bagay konsa. Nèg la fè pèdi fanm w ap foure djòl ou ap pale nan bagay konsa. Epi, pe bouch ou la tande frè. Ok. Ya. E kòman w ap fè m jwenn Jozye? Ki Jozye? Jozye, m bezwen wè misye. Misye patnè m ye tou, m ta renmen wè l. Sa pou fè misye? M bezwen misye. Esplike monchè nèg la. Jozye pa yon move nèg, m konn Jozye se yon bon nèg. Yo, misye fè m anpil mal. Jozye fè mete m deyò nan kay kote m te ye a menm. Jozye wi. Wi, Jozye fè mete m deyò, Jozye ap dòmi nan lari, li twò konn toujou nan lari. Misye voye dlo sou mwen, fè frè l la voye dlo sou mwen, voye dlo sou mwen. M pase anpil mizè. Frè m, lè m te nan lari a, frè m wè Jozye, m bezwen jis m mande misye yon bagay, li pa pran l. Lè m te nan lari a frè m, pandan m t ap mande bò lari a, e Jozye frè m te leve men ban mwen frè m. Aprè sa m t ap mouri papa. Misye yon bon nèg li ye papa. Fè m wè Jozye. Non, misye yon bon nèg li ye. Yo, e pa pou mal menn, ou ka fè m wè Jozye. Men misye wi menn. Men misye. Non, men misye. Non, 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 non. Che men sa.